menm ki se manbo, ou pral wè kisa k pase, what's going on. E mwen menm gon zye, gon bagay mwen wè, le pèp pa wè l, se mwen avè w ki pral wè l. Manbo, m pral montre w videyo a, ouvre grand les yeux. Maten an m fon pòs m di m wè konplo ap fèt sou li wi. Gade gade. Woy! Oh oh! Oh! Li woule lestomak la. On fwa. De fwa. Twa fwa epi l leve men l anlè. Èske w wè jan Ayisyen pa bon? Woy! Ronaldinho vini li pran nanm Placide, yo voye Brezil yo voye la yon maji sou sou Placide li vann boul la. Nou pa ta ka pa pèdi. Gade manbo a, ann gade ankò manbo a pou wè. Sa se yon ansyen jwè Brezil ki vini, ki woule lestomak. Lè fini li mete men sou drapo a. Kòman fè bat do l, li bat do l 3 fwa tou wi. Li bat do l, li mete men sou drapo a gade. Banm wè. Li mete men egzakteman sou drapo a wè. Talè, talè, talè. Oh! 1. Oh! 2. 2. 3. 3. Epi li leve men anlè, H. Li fè ti siy anlè. Wè? Oh! 1. 2. 3. 3. Li pe, li pran. Sa k pi bèl la, li woule l 3 fwa, ou poko konn nyans lan. 3 gòl. Non, m wè l wi, m wè siy nan, m wè siy nan. 3 fwa, 3 gòl, manbo, 3 gòl, nou pran 3 gòl vre. 3 fwa. Li woule l 3 fwa epi l fè men anlè, l fè siy nan anlè, epi nou pran 3 gòl. E brezilyen konn fè maji, li mistik. Li yon kontra moun nan menm li antre sou li. Yes. Paske on maji a distans gen dwa pa rantre sou ou depi moun nan gen rapò a kò a. Gen rapò avèw ou pran. Yo pran Ayiti nan konplo. Ayiti pran nan konplo menm. Maten an m poste nan Facebook m di priye pou Ayiti wi daprè. Al gade nan post Facebook la maten an. Manbo a gade. M di priye pou Ayiti wi daprè sa m wè nan rèv mwen li pran nan konplo. Manbo gade gade non. Gade abit gade gadyen an. Ki al mande lal mande vinikis mayo. Oh! Gade koze. Nou pran. An koken dyab tiyem la. Ankò. Aah Mezanmi ooh Ala koze E match le 24 la li pa pral ankò? Li prale men Moun ki te gentan achte tikè achte tikè men pa twòp moun ki pral achte. Ayisyen yo, yo pa de lajan moun yo fè non. E a Maroc nou pral jwe Dickens Nazon menm, Dickens Nazon, Dickens Nazon di l malad li pa ka jwe pandan se tan Maroc la e peyi madan Dickens Nazon. Waw. Men si Dickens pa jwe okenn match nan mondyal la pa bon pou li. Ayiti ankò. Son bagay m tap fè a kè m. Ok son bagay m tap fè a kè mwen. E sa kèm make sure nan nwit lan yè swa m te dòmi ta ki fè m pat voye foto a ba ou an maten m voye l ba ou pou m di w wi m t al fè priyè pou Ayiti wi. Men nou ta sipoze di m mèsi at least m te fon efò m pat pran kòb on dola nan men moun. Si nou te fè on gòl omwen nou tap di w plis mèsi. Non e pa mwen ki pa fèl gòl la son bagay ki fèt nan nwit lan si m te kòmanse l depi lendi paske si lendi. Pran community first la mwen community first pran community first la pou mwen timoun chak moun pran community first la anlè a mwen epi nap pale a map pale la 2000 konbyen moun voye kado nan live la pou fè kèm kontan. Si depi lendi an m te pran davans. Tapote ekran mwen timoun abòne a paj la pran community first la paske pou nou ka nan konkou TikTok la chak moun ki anlè menm epengle la ba pran linèt voye nan zye m community first pran linèt chak moun pran linèt pou mwen timoun. M pat ka al mete men nan maji san pandan m wè yon peyi nan darkness fò m priye a Bondye ki gen tout pouvwa paske mwen menm se a Bondye m priye anvan lè m ap travay. Ou te di konsa ou wè brezilyen yo ap fè maji. Wi m te di w sa. Men ou pa m pa ka fè yon bagay jedi a 2 zè di maten jodi vandredi pou n ap joure mwen. Men w konnen ou te ba nou, ou te ba nou espwa si. Enben, e pa espwa si m te ba nou. Ki kote m te bay espwa si an ankò? Mwen di e priye m pral priye pou Ayiti, cheri. Mwen di daprè sa Ayiti ta sipoze bon, of course m pa ka di l p ap bon. M pa yon moun ki renmen panse negatif, se konsa m ye. Paske depi w panse negatif ou vin gen feblès. Men mwen menm m pa gen moun ki voye yon dola ban mwen, se yon sèvis, se yon bagay m ap fè paske se Ayisyen m ye. Fò moun yo respekte sa. Nou pa ka vin la pou n ap derespekte yon moun pou yon bagay li fè ke m pa pran yon dola nan men yonn nan nou k anba live lan. M pa di oken Ayisyen voye 50 dola ban mwen, voye 100 dola ban mwen. Fò nou respekte moun. Menm kado m pa janm mande nan TikTok. M pa janm jwenn kado nan TikTok. Fò nou pa ranse avèk moun konsa. Travay mwen lè m travay pou moun se peye yo peye m. M pa konn travay pou free. E peye yo peye m pou m travay. So kòm li pa mache m ap pral defèt li. E defèt m ap defèt li wi pou l pa travay menm. 2 zè di maten pral fè 24 èdtan depi m t al fè seremoni pou Ayiti m ap defèt li epi that's it. Nou pa byen joure m non. Nou pap jwenn mwen ankò Ayisyen. Never. Si Uncle Kendji pat vin nan live mwen li te di m bagay konsa pa tap jwenn mwen pase m pa janm nan bagay sa ou deja. Sou mwen non mambo, m pap vin antò la, de je m pete m pap vin antò la mambo la. Non m pa di w antò. Non cheri. Sa w te fè a se yon devwa li ye pou lakay ou. Ou te sipoze refize dosye a mambo. Ou te sipoze refize dosye a. Non, sa w te di, sa m pa ba w tò cheri. Ou tap fè devwa Ayiti. M pa ba w tò non. Paske jan w ap pran ka kòlè kòmsi w vle vire dosye a pou lage l sou mwen. Non m pa vire oken anyen sou ou cheri. Pa fè sa manbo, pa fè sa. Si w ap fè konkou sa avè m la manbo, pa fè sa. Paske. Jou dimanch la m fin pale avèk ou nan live la m al dòmi mwen Ayiti nan fè nwa m pa t dwe kontinye menm. Silent, silent, silent. Paske tèt mwen klè. Manbo, silent please. Tande byen. Lè m konekte avè w nan live la. M pa konn si e kado TikTok yo potko konnen byen gon moun ki voye yon ti chapo sou ou, sou tèt ou, ti chapo a gen 2 bab. Ou di konsa se Similò Ganga ki pase. Non, li te pase anvan w vin nan live lan. Atan, atan, atan. Aprè sa, ou di konsa, mwen menm m te abiye tou de nwa. Ou di konsa, ou di konsa ou te panse son lyon. Kounya ou di konsa, si Milòm te voye nouvèl ba ou gon moun kap abiye tou de nwa ou di men mwen. E pa mwen e pa nouvèl, dam nan ki t anba live la. Li di manbo, kòman si Milòm abiye, mwen di tou de nwa epi ou vin moute nan live lan. Exactement. Yeah. Lèm monte nan live la. Kounya lè w moute nan live la ou di manbo ou pa kanpe avèk Ayiti, m di a m pa nan bagay sa yo non, ou di a non. Tout bagay yo la, manbo a tout bagay yo la, ou di ou tap, ou tande. Ou di w tap manje yon gwo kayimit. Eske m manti? Wi, m di w m fè yon rèv. Ou fè yon rèv wap manje yon gwo kayimit. M ap pran dosye a. Ou di w fè yon rèv wap manje yon gwo kayimit. Alò, lè m fin pran dosye a kounye a dimanch pou lendi. Tande byen manbo a, kite m pale, kite m pale, gen temwen, kite m pale. Ou di w ap manje yon gwo kayimit, lè m pale m di mezanmi, men Ayiti pral nan mondyal la, pou w di w manbo pa ta fè yon bagay pou Ayiti. Alò, mwen menm m pa t ba w dosye a non, ou di ou resevwa dosye a ou pran l paske se ou k rele manbo ponyèt la, ou pral fè Ayiti genyen, paske aprè sa pou yo peye w, pou yo voye bagay sou ou, e ou menm ki pral manbo entènèt la, jiskaske w di e ou k pral gen kredi a, mwen avè w w ap ban m kredi a. Non, ou di m konsa ke, m di pinga moun pran kredi a non si m fè l, ou di non pa gen bagay konsa. A ben kot kredi a, jiska prezan ou pa gen ni lajan nan men ni kredi non. Ok, men jiska prezan mwen menm. Pa gen ni lajan nan men ni kredi la. Jiska prezan mwen menm. Alò kounya la kè w gen dwa sote kounya olye de kredi. Men sa k vin pase la kounya Ayiti nan darkness. Sa k vin pase manbo olye de kredi genlè se yon bwa kale w anvi pran kounya w vin pè. M pa ka pran bwa kale paske m pa gen moun mwen pè cheri. Enben mwen menm m pa ka pran bwa kale pou bagay m ap rann sèvis. Sa vle di lè Ayiti gon pwoblèm next time mwen pap reponn epi that's it. Bon, pito pa reponn paske nou pa wè anyen la. Si nou te wè yon bagay, nou te ka gen yon espwa. Enben, ou menm poukisa ou pat voye ka yon bon ougan tou Ayiti pou te fout travay tou cheri? Mwen menm, oh, m te konn voye ka yon ougan deja? Konbyen bagay ki tap fèt la, mwen menm te voye ka yon ougan? Enben, e pa yon sèl manbo ak gen, ou te sipoze voye yon ti kòb ale tou pou yo te fè travay pou ou tou. Tout manbo pran lwa, manbo pran lwa. E pou te voye pou tal fè ti travay pou ou ankò, se peyi ou li ye tou. E pa ou menm sèlman non, manbo gen pou l pa ka monte nan TikTok la la wi. Prophète Mackenson asire ke bagay la Ayiti genyen, Manbo Momo gon sèl kekekekeke maten an pa de lwa manbo Momo pat gen nan live la. Enben moun yo pa Bondye non uncle. Sak te gen la? Sèlman, son sèl brav. Enben atlis yo te parèt tèt yo, fò nou apresye sa. Son brav grede, yon brav ti pis lakwa ki di konsa, si yo pa mete Rodensky jwe, paske lòt jwè yo poko janm al Ayiti, pye yo poko janm pile peyi a, se Rodensky ki sot Ayiti avèk enèji Ayiti a. Paske tout lòt mesye yo se an Frans yo fèt, an Frans, an Angletè, Ozetazini, tou sa, tou sa. Se nan peyi Karayib yo fèt. Se Rodensky sèlman ki t ap evolye an Ayiti, ki sòti an Ayiti. Men tout nèg yo se an Frans yo gentan ap viv, yo an Frans lontan. Yo pa al Ayiti. Apa m tande gon nèg ki te gon bagay ekri nan mayo l yo fè l etire l. Nan men l oubyen nan mayo l? Ou pa konn zen an, nou te gen batay de Vètyè la, grafiti batay de Vètyè a ki te ekri. Ah, ok, ok, ok. Ki te ekri nan mayo, kounya la, yo fè jwè yo retire li. Ah, ok. FIFA a te mande pou yo remove li. Kounye a yo retire l la, nou pèdi. Ah, manbo a bagay la fè m mal, manbo a bagay la fè m mal, manbo a. Enben, e pa lanmò k genyen non, e lavi wi ki konsa. Si l te ekri konsa, e konsa l ap fèt wi. Oh, e pa lanmò k genyen, a on lanmò li ye. Oh, manbo a pa konnen? Si Ayiti te genyen la, si Ayiti te genyen la, manbo, se 52.5 milyon dola nou t ap genyen wi. Sa vle di, malgre nou pèdi nan premye tou a la, se 12.5 milyon dola wi FIFA ba nou. Ok. Tank n ap monte, si nou te dezyèm, si nou te dezyèm, nou t ap fè 40 milyon. Ok. Ou wè tout lajan peyi a pèdi. Sa vle di ou menm la, si w te bat la, si w te bat la, ou te fè nou pase la, pouvwa w t ap monte la, lè ekip la gen la, nenpòt. Ayisyen t ap janm ban m, t ap janm bay kredi. M pa fè l pou bagay konsa mwen menm. Oh, oh, bon, federasyon te gentan planifye la. Federasyon te gentan planifye, yo di konsa depi se gade, bon, e joure yo vin joure m. Yo ta sipoze di m mèsi dèske m pa t ret fè silans. Kòman pou yo di w mèsi a? Bon, pa gen anyen k tonbe. Yo di w mèsi. Yo ta sipoze fè silans. Yo pa benyen di mèsi, but at least yo ta di moun nan te parèt. Bon, si se yon lajan m te pran nan men moun sa yo menm, m ta antrave? Ah, lè konsa, oh. Ou te bèl. Mezanmi, bon m pa pran yon dola nan men moun, depanse lajan m pou moun ap vin joure m pou sa ankò. Non, l pa bèl. Sa pa fè sans. On bagay m fè k poko menm gen 24 èdtan menm a 2 zè di maten. Men genlè similòm nan pat gentan, genlè konbyen òm ki te gentan al vizite wanga a menm? Menm similòm ki mete m nan 2 milyon an se li menm ki te fè maji an pou mwen. Ki 2 milyon? Kay m ap dòmi an l koute 2 milyon dola nan travay maji. Bon similòm mete w nan 2 milyon li pa fè w pran 52 milyon? Non, yo pa t ap janm ban m 52 milyon. Kiyès ki t ap ban m 52 milyon an? Yo ta pral ba w nan milyon, M pa t fè l pou lajan cheri, m te fè li paske se ayisyen m ye. M pa t panse ke yo ta pral ban m kredi tou paske ayisyen pa konn bay moun kredi. Yo ta ba w kredi, ou pa bezwen ayisyen ba w kredi, se ayisyèn ou ye. Non, yo pa t ap ban m kredi. M t ap.